Bienvenue dans Emma Estee Food avec une nouvelle recette de cuisine haïtienne. Hello guys! Kòman nou ye? Jodi a nou pral prepare yon mayi avèk fèy. So, mayi sa, se yon manje ki vrèman popilè, ki vrèman bon pou lasante. So, si ke ou ka konsome sodyòm, ou kapab fè l 2 fwa pa semèn, but si ke ou pa, I mean, 1 fwa pa semèn, but si ke ou pa ka konsome twòp sodyòm, ou kapab fè li la, m kapab di 2 fwa nan yon mwa. So, nan resèt sa n ap gen aransò, n ap gen epis ayisyen, epi n ap genyen kokoye, san oubliye, epi n ap genyen spinach avèk krison. So, la m ap kòmanse pa prepare aransò a, lave li, m pa desale li paske mwen bezwen li rete avèk tout gou an nan mayi an. So, mwen just kite li pou yon ti tan nan dlo a, epi mwen dekale li, epi moulen. So, la m ap mete apeprè, m ap rache apeprè 2 tomat, epi m ap genyen mwatye yon kokoye, paske m ap prepare about yon ti mamit mayi, jan yo di l an Ayiti an, jan yo rele l an Ayiti an, ki m kapab di ki valye avèk yon cup isi, ki yon cup. So, la, mwen ap mete lwil oliv, epi mwen pral fri aransò a an premye, se konsa mwen renmen prepare l, paske lè m prepare l konsa, mwen fri aransò a an premye, sa pèmèt ke aransò a li fri jan ke m vle l fri a pou ke li pa sòti avèk gou kri an nan mayi an, pou l sòti avèk yon gou ki perfect nan mayi an. So, m ap kite li fri jiskaske li vin mawon. Epi, lè li fin fri, mwen pral ajoute epis lan. So, m ap kite epis lan yon jan fri, brown, yellow tou. So, kòmsi m kapab di w jòn. Apre sa, m ap ajoute dlo kokoye an. So, epis sa, se yon epis ayisyen ke m te prepare. Nou pa ka fè mayi avèk fèy sa san nou pa gen epis ayisyen. So, se yon epis mwen te prepare deja, epi mwen itilize li pou m mete. So, la, m ap kite li fri jiskaske li vin jòn, un peu jaune. Epi, m ap mete dlo kokoye an ladan. La, li bon. So, m ap mete, apre sa, m ap mete tomat first. Avan sa, m ap mete tomat first. Epi, lè m fin mete tomat la, m ap kite li fri pou kèlke minit. Apre sa, mwen pral mete dlo kokoye an ladan. So, m ap kite li fri. Epi, mwen pral ajoute dlo kokoye an. So la, m pral ajoute dlo kokoye an, but m ap mete yon kantite dlo pou ke mayi a pa sòti twò likid, ni twò solid, guys. M ap ajoute piman, m ap ajoute pèsli, m ap ajoute pwavwon avèk jiwòf. Epi mwen p ap ajoute sèl, paske nou konnen aransò a gen sèl ladan l. M ap tann li bouyi pou m tcheke li, pou m wè si l gen sèl. So, lè m tcheke l, m wè l manke ti sèl, so mwen pa ajoute sèl non, mwen ajoute yon ti goya ladan l. But ou ka ajoute whatever season ou renmen, si w renmen magi tou, ou ka ajoute yon ti magi ladan l. So, mwen prefere season goya. So, la m ap ajoute mayi an. Mwen ajoute l ak kiyè a pou ke dlo a li pa vole. So, se sa k fè mwen ajoute li avèk kiyè a. Apre sa, mwen pral toufe li, but mwen p ap kite l rete toufe twòp. Fòk nou pase kiyè ladan l tanzantan pou ke li pa kole pa anba, pou ke li soti, you know, li soti nòmal, pou li pa boule. So la, m ap ajoute spinach la, mwen ajoute kreson avèk spinach, paske mwen ajoute li, lè m fin ajoute mayi a, paske m pa vle li vin twò kuit. So, si ke ou vle ajoute l avan ke ou mete mayi a, it's okay too, but mwen menm, mwen renmen kòmsi lè fèy la pa vin twò kuit, pa soti twò kraze, twò kuit, so, it just, e sa k fè ke mwen mete l konsa. I think for me, it's perfect like that, when I do it like that. And la, m ap. bwase li, m ap byen demele li. Epi, mwen pral kite li, mwen pral kouvri li pou about 25 minit. Apre sa pou m al bat li. So, m ap retire tout, avan m bat li, m ap retire tout engredyan ke m te met ladan l yo, pou ke yo pa kraze ladan l. Apre sa, mwen pral kòmanse bat mayi an. So, mayi an prèske bon, li pa manke anpil tan pou li pare, guys. Jan nou wè a, li kòmanse pran fòm solid lan. So, pa twò solid. So, la, m ap bat li byen bat. Epi, guys, pa bliye abòne a chanèl lan pou nou kapab jwenn plis videyo. Guys, you need to try this recipe. Lè m di w mayi a fè sa k te bon an, like, ou ka teste tout engredyan yo ladan l, kokoye an, aransò a, tout nèt te fè a mayi sa soti perfect, guys. So, guys, m espere wè nou nan pwochèn videyo. Bon apeti!